Nou salye tout moun k ap swiv nou sou kanal YouTube nou, se zanmi w Desjus Lalane. Pa bliye non kanal nou, non chèn YouTube la se Desjus Lalane. Ale, ou menm ki poko vizite nou sou chèn YouTube nou an, vizite nou, kite kòmantè ou, e ba nou like la, pataje videyo nou yo, e nou kwè ke w ap renmen l, nou kwè ke w ap renmen travay nou fè a. Pou sèl mwayen ke w kapab montre nou ke w renmen travay la, pa bliye se sèlman kòmante travay nou an, e pataje travay nou yo, pataje videyo nou yo, lè sa a w ap montre ke ou renmen travay nou an. Jodi a, nou pral ba w yon lòt leson ankò. Pa bliye, se aktyalite, se konesans, se edikasyon n ap montre w plis nan lang pòtigè a, n ap ba ou plis nan lang kreyòl la. Pou w aprann yon lang, se lè ou aprann nan lang pa w la. Pa bliye, ou nan kreyòl, ki se lang pa w la, w ap kapab asosye l pi byen avèk lang pòtigè a pou w kapab aprann nou byen. Ou menm zanmi nou, Ayisyen, frè parèy nou yo, an nou aprann lang lan pi byen ansanm avèk nou sou kanal YouTube Desjus Lalane nan, wè lè sa w ap kapab vin pi fò, pi fò pase tout lòt moun ki ap etidye nan lekòl, ki ap etidye nan lang lan menm, ki etranjè pou yo menm. Tout difikilte ke w rankontre, tout difikilte ke w jwenn, w ap kapab pi byen paske w ap santi w pi alèz paske w ap etidye l nan lang pa w la. Desjus Lalane non chèn YouTube li. Ann ale, nou te ba ou avan yon kòman pou kapab konjige e kijan pou konnen pwonon vèb yo. Hoje vamos ver o, em crioulo português, uma tradução de alguns verbos em crioulo e se traduzir em português. Aí, você que está seguindo nosso canal YouTube, brasileiros ou alguns estrangeiros, aí é bem fácil para aprender, para conjugar um verbo em crioulo. Já faço para você, já mandou para você no primeiro vídeo antes, eu mostrou para vocês como conjugar um verbo em crioulo. O que você vai precisar para conjugar um verbo em crioulo? Em crioulo é bem fácil. Não tem toda conjugação de um verbo, como conjugar um verbo em português, em francês, em inglês, em espanhol. Não tem tudo isso. É só colocar ap, prar e te, já indica que o verbo é o tempo presente, o tempo passado e o tempo futuro. E agora, eu vou te dar uma lista de 22 verbos, o que vocês vai precisar. A gente não vai conseguir, pode dizer que vai falar uma língua, e vai precisar memorizar, vai precisar estudar todos os verbos, todos os nomes, todos os pronomes para conseguir falar uma língua. Não. Tu vai precisar os verbos, as palavras mais usadas de dia a dia. E aí, tu vai usar em palavras, em conversação de dia a dia, tu vai conseguir falar essa língua. Hoje vamos ver uma lista de 22 verbos em crioulo e vou traduzir em português para você. O primeiro, o verbo é bem que usa de dia a dia é manger. Manger, em português, comer. Manger, comer. Pale, falar. Pale, falar. Travay, trabalhar. Travay, trabalhar. Rive, chegar. Rive, chegar. Bwè, tomar. Bwè, tomar. Bwè, tomar. Kouri, kouri, correr. Kouri, correr. Bwose, bwose, escovar. Bwose, escovar. Ale, ir. Ale, ir. Vle, querer. Vle, querer. Esses são alguns verbos, uma lista de verbos que eu tô passando pra vocês. O primeiro são os verbos em crioulo, o segundo em português. Primeiro, crioulo, segundo, português. Vamos continuar? Gade, olhar. Gade, olhar. Chita, sentar. Chita, sentar. Chante, cantar. Chante, cantar. Kanpe, levantar ou ficar em pé. Kanpe, levantar ou ficar em pé. Achte, comprar. Achte, comprar. Koumanse, começar. Koumanse, começar. Ouvrir, abrir. Ouvrir, abrir. Fèmen, fèmen. Fèmen, fechar ou desligar. Fechar ou desligar. Fèmen, fechar, desligar. Bale, varrer. Bale, varrer. Dòmi, dormir. Dòmi, dormir. Lave, lavar. Lave, lavar. Pran, pegar. Pran, pegar. São alguns verbos, 20 verbos em crioulo e 22 verbos em crioulo e traduzi em português. São fácil vocês, os brasileiros, haitianos ou alguns estrangeiros que tá seguindo nosso canal YouTube, e é fácil pra conjugar um verbo em crioulo. Precisa um subjeto, um pronome, um nome primeiro, e segundo o verbo, a terceiro um complemento. É fácil. Pois é, esses verbos em crioulo não precisa conjugar. Você haitianos que precisa conjugar o verbo português aqui, por exemplo, manger, manger em português é comer. E comer é um verbo, termina em ER, e já dou esse verbo em um vídeo antes. Só se tu esqueci como conjugar esse verbo, é só vai lá nos nossos vídeos, repassa e tu vai saber como conjugar esse verbo. Para vocês outros que quer aprender crioulo, manger é fácil. Mwen ap manje diri. Mwen, em português, eu, manger, comer, eu como, diri é arroz, eu como arroz. É fácil, viu? Não tem conjugar em verbo em crioulo. Esses 22 verbos mais usados em crioulo e em português também. Vai aprender esses verbos, não precisa aprender todos os verbos. Esses verbos são usados mais nas conversações de dia a dia. Obrigado, você que tá seguindo nosso canal YouTube de Justa Estralani. Se você gostou, deixa um comentário pra nós, deixa um like e compartilhar nossos vídeos. E muito obrigado. E mwen remèsye nou anpil, anpil, ou menm Ayisyen k ap swiv nou, ou bezwen aprann lang nan. Ou pa bezwen ap itilize yon pakèt mo, ou pa bezwen ap kenbe yon liv nan tèt ou, men mo sa yo ki pi fasil pou itilize chak jou yo nan konvèsasyon yo, anplwaye yo, kenbe yo, memorize yo, e w ap kapab wè yon badje konsa ke ou pale lang pòtigè a ansanm avèk nou sou kanal YouTube de Juste Salade. Au revoir, tchao tchao. Pa bliye, pataje, abòne avèk videyo nou yo. Mèsi anpil, se te zanmi w Desjus Lalane. Bye.